Bonjou, bonswa, w ap swiv M1 TV avèk Junior Joseph. Jodi a nou deside fè le pwen sou yon ensidan ki te pase ant Disip e Klass. Disip ki gen nan tèt li kòm chantè vedèt Gazzman Couleur, Klass li menm ki gen nan tèt li kòm chantè vedèt Pipo, òkestre pa Jean Hérard Richard, dit Richie. Sa ki pase, se pa rapò avèk, vwala, yon ti mezantant ki genyen ant de djaz sa yo aktyèlman. Mezantant lan, li pran orijin pa, vwala, pa rapò avèk bal ki te òganize an la, kote ke Klass pa t vle jwe avan, Disip pa t vle jwe avan. Donk, m twouve ke li pa ta sipoze kòmsa. Bagay lan te sipoze senp. Li pa mande tout konplikasyon sa. Donk, si de djaz ap jwe, donk, m pa wè poukisa, kòmsi, vwala, Klass pa vle jwe avan, Disip pa vle jwe avan. Fòk nou di m poukisa, kisa ki pase, kot pwoblèm nan ye. Donk, nou tou, anfèt, nou toulède se mizik n ap fè, se konpa n ap jwe. Donk, petèt, nan yon sans ke si m jwe avan, m ka mal pase, lòt lan di si m jwe aprè, m ka mal pase. Donk, vwala, nou toulède n ap jwe konpa. Tou senpleman, kisa l ye? Depi w kwè nan djaz ou, ou pa ta sipoze gen pwoblèm pou jwe avan, pou jwe aprè. Ok? Otomatikman, ou gen konfyans nan djaz ou. Ou konnen djaz ou ap byen jwe. Ou konnen djaz ou kapab byen jwe. Donk, li ta sipoze yon bagay ki vini otomatik. Yo di w, pa gen pwoblèm. Yo pwograme w pou jwe avan, ou jwe avan. Yo pwograme w pou jwe aprè, ou jwe aprè. Se tou senpleman sa. Donk, jodi an la, donk, akoz de sa, paske nou t ap swiv pèfòmans Disip, a yon sèten moman, ki te, vwala, bon, anfen, kòm nou konnen, toujou gen polemik nan zafè mizik ann Ayiti, nou toujou konn, vwala, kòman sa fonksyone. Te gen yon ti replik ki te fèt kote Disip, bon, san ke m pa pral repete sa ki t ap di an. Bon, anfèt, nou kapab panse, Gazzman Couleur, kòm nou konnen tout, se youn nan moun ki trè, anfèt, nou kapab di trè fawouchè, vwala, ki renmen fawouche moun, men li pa fè l nan kontèks pou li fè Klass mal, osinon pou l fè Richie mal, pou l fè staff manageryal Klass lan mal. Non, se plis nan optik pou kreye animasyon. Paske lè ou sou pik ou, lè ou vrèman sou animasyon, se vre gen moun ki pral di w, wi, fòk ou metrize sa w ap di, fòk ou kapab kontwole sa w ap di. Nou pa gen pwoblèm ak sa, sa se si e sèten, fòk moun aprann metrize sa yo ap di. Men la, n ap pale nan de ka, kòmsi nan djaz, paske sa vin kreye yon animozite. Fòk yo jwenn yon solisyon pou li, paske si se konsa, li pa prale byen. Li pa prale byen, jodi a w ap vin tande yon Klass ki, imajine Klass ta di li p ap jwe avèk Disip ankò. Osinon, Disip kote pa li, li ta di li p ap jwe avèk Klass ankò. Èske nou wè kòmsi espas n ap kreye, yon espas ki pa bon pou mache mizikal ayisyen an? Lè de gran djaz ap jwe, Disip se yon gran djaz, Klass se yon gran djaz, ben, youn jwe avan, youn jwe aprè, se tou. Li senp, pa gen konplikasyon. Men solisyon, anfèt, nou pote anfèt, pou Disip e Klass. Se pa sèlman pou Disip e Klass, men pou tout fasafas k ap fèt nan mache mizikal ayisyen an, nan zafè bal. Men sa nou pote pou kòm remèd. Sa se yon remèd nou pote, anfèt, pou djaz yo. Kisa k ap fèt? Tou senpleman. Imajine nou gon fasafas Disip, Klass. Osinon, Nu Look, Disip. Osinon, Mass Konpa, Klass. Osinon, Zafèm, Vayb. Kisa k ka fèt, anfèt? Nan tout festivite ki gen rapò avèk mizik k ap fèt nan mache mizikal ayisyen an, nou gen yon sèl bagay ke nou ka fè pou nou rezoud pwoblèm sa. E nou menm nan MRA TV jodi a n ap ede nou rezoud pwoblèm sa. Òganizatè yo, men sa nou pote, men sa nou konseye nou fè, anfèt, pou evite tout pale anpil sa, tout pawòl anpil sa yo, ki p ap itil nou anyen. Donk ki p ap pèmèt vrèman mache an fonksyone byen, ki p ap vrèman pèmèt ke mache mizikal ayisyen an rete an bòn sante. E nou menm se sa n ap chèche. Nou pa bezwen animozite. Nou pa bezwen animozite, nou bezwen antann. Anvan m bay remèd lan, ban m pran egzanp trè senp. Tou resaman, te gon match ki t ap jwe, se te Valence contre Real Madrid. Petèt ou menm ki fanatik foutbòl, ou t ap swiv match sa. Gon bagay ki rive sou teren an, se kisa? Kòm nou konnen, nou gen Vinicius Junior, ki se youn nan, vwala, ki se vedèt brezilyèn nan, ki bal o pye, ki trè teknik, trè rapid, trè pèfòman, trè entelijan. Vwala, se on jwè, anfèt, inaretab, nou kapab di. Ebyen, nan match sa ki t ap jwe kont, li t ap jwe kont Valence, yo fè on ekip bann kri, vwala, on ekip bann kri de singe kont Vinicius. Kont Vinicius. Yo fè on ekip bann kri kont li menm. Yo takle li, yo fè de, kòmsi tak danjere sou li menm. Men sa pa sipoze la. Pwopo a karaktè rasis pa sipoze antre nan kad kòmsi foutbòl, etsetera. Li pa sipoze antre nan spò. Anfèt, nan tout domèn, anfèt, kòmsi pwopo a karaktè rasis pa sipoze antre. Ebyen, sa k pase, nou gen federasyon kòmsi espanyòl de foutbòl ki pran, vwala, sanksyon, ou gen l'Union des associations européennes de football ki pran sanksyon kont, nòmalman, moun sa yo ki t ap fè des cris de singe kont Vinicius. A di gen sanksyon ki pran. A di fòk sanksyon yo pran de fason fèm. Donk, pou n retounen sou zafè, pa zafè, Disip e Klass lan, sa ki dwe fèt pou pwochènman, lè genyen bal k ap fèt, lè gen jan de opozisyon sa yo. M konnen tou lè de djaz yo, nou tou lè de bezwen byen pase, sa pa gen dout sou sa. Nou tout bezwen byen pase. Kisa pou pwomotè yo, pou òganizatè jan devènman sa yo fè? N ap fè tou senpleman pil ou fas. Pil ou fas. Tou senpleman. Nou fè pil ou fas, enben si se Klass ki jwenn, si, admettons, Disip chwazi pil, e Klass li menm li chwazi fas, si se fas ki vini avan, ok, Klass ap jwe anvan. Si se pil ki vini avan, Disip ap jwe avan. Ban mwen pran l avan. Donk, nou pran, nou konn, m pa konn si nou te konn jwe Tonton Palmis. Bon, anfèt, menm lè, vwala, nou kapab di bagay yo evolye jodi a. Gen lòt fason nou kapab fè sa. Pou moun ki te konn jwe Tonton Palmis, enben, lè w bouyi Tonton Palmis la, ou met men w sou li, ok, moun nan di pil, si l di pil, lè moun nan leve men l sou pyès de monè an, li se pil, li genyen. Si lòt moun nan se tonton l te chwazi, se sou, lè moun nan leve men l sou pyès de monè a, li wè tonton, moun ki te chwazi tonton an, li genyen. Se tou senpleman sa. Ok, donk pou nou evite jan danimozite sa yo ki p ap vrèman pote fwi pou nou menm. E sa fè, anfèt, yo wè nou yon fason ki ase, m kapab menm di, bizaroyid, ki pa ta sipoze kòmsa. Antouka, Disip e Klass, se sa nou pote pou ou, vwala, pou ou, anfèt, kòm solisyon pou evite jan de sitiyasyon sa yo repwodui nan sektè mizikal ayisyen an. Se te Junior Joseph sou ensidan ki te pase ant Disip e Klass lan. Ou menm ki renmen travay lan, pa neglije pataje, like, abòne avèk channel lan e aktive klòch de notifikasyon an pou ka toujou rete enfòme de tout piblikasyon ke nou menm nou gen pou nou fè sou MRATV.